mesye, men. E pa misye pale afè la, men. Yo mande èske poukisa w vin la frè? Èske se pou vòlè w vin la, men? Si se pou kadejak ou vin la, papa. E m pap di lòt bagay avè w ankò non. Paske nou pral tanmen misye la. Kèt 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 sa m ta fè la Jezi piga nèg yo bat mwen non Jezi sa m ta fè la sa m ta fè la ooh ah ok dakò. Gad de kaka mesye! Apa nèg yo soti pou banm pwoblèm nan teritwa. Mesye! Ki kaka majò misye ap pale la? E mwen k tizon a wi. Ki tizon sa w rakonte m la menm? E mwen k te konn gouvène prizon sa a wi. Fè kaka! M gen kran. E nan selil 2 a la m te ye. E sak fè w tonbe la? Malandren k ap anmède patnè m yo pete 2 je m yo voye m la. Fè kaka! Yè swa lè m t antre la e mwen m pa t wè nou. M pa t vle deranje nou. Konbyen fwa w fè prizon? Konbyen fwa m fè prizon? Yeah. Mon frè, m ka chwazi di w men m pa bon sa non. Fò w pale, fò w pale, fò w pale. Konbyen fwa w fè prizon men konbyen fwa? Kaka fè prizon? Bon ok, konbyen prizon mwen dwe? M ka di nou. Ban m wè. Premye fwa m fè prizon patnè men yo, m te tiye 7 nèg sou granmoun. Dezyèm fwa patnè men yo, m t ap pase laplèn men gon mòlèfòkè patnè ki panse l ka friz mwen patnè men yo, m tape 3 9 milimèt sou mwen patnè m rale zam mwen patnè m fiziye misye. Twazyèm fwa m ti, yo, gon nèg ki te pran fanm mwen patnè men yo. M rache misye, m pa ba w manti, mwen wè gon nèg li sa tankou pens kobòt patnè m rache zòrèy li patnè yo. M pran prizon anpil fwa wi mesye. Bon mwen dènye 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 fwa m pran prizon patnè men yo. Piti, m t antre anndan penitansye patnè men gon majò k ap ban m pwoblèm piti. Yo, piti, m pa ba w manti a lepòk patnè m te pi zo ke jan m ye la. M pike misye patnè men yo. Ou konn ak kisa? Pa nan kaka nou ye. Mesye, mesye, mesye! Men James Lee a mafya. Imajine w fèk rantre nan prizon, premye fwa w antre nan prizon epi pou wè nèg sa yo vini pou yo bat ou konsa epi Bondye fè w jwenn yon mayo pase tèt ou monchè ou pa nenpòt ki. Apre sa chaplèt te ka kouche w, chaplèt te ka leve w. Medam mesye n ap bay James Lee 10 bon pwen pou fason ke li menm li reyaji pa rapò avèk ansyen bandi sa yo nou kapab wè li gentan menm pran ti bagay nèg yo t ap kouche a l kouche sou li e kounya la li se chèf nèg yo anndan pandansetan li apèn parèt. Salitasyon spesyal medam mesye a ou menm kap gade video sa, si tout fwa se premye fwa wap pase sou chanèl youtube sa nap mande w abòne e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou ka toujou jwenn video nou yo. Ebyen jan w kapab konstate l la nan video sa nou vin pale de yon trè bèl feyton ki ap difize sou kominote youtube ayisyèn nan ki se Papa Blofè, yon feyton ki reyalize pa James Lee e ki ap difize dirèkteman sou chanèl James Lee Haïti a. M konseye w gade video sa jiska lafen pou kapab konnen tout sa ke nou vin di de bèl feyton sa, e si tout fwa tou potko gade l nap envite w pase koulye a sou chanèl James Lee Haïti a, annik klike sou ba de rechèch YouTube ou a ekri James Lee Haïti, lap voye w dirèkteman sou chanèl la epi wap jwenn tout bèl feyton, tout bèl epizòd ki deja poste nan feyton sa. Mezanmi medam mesye, Papa Nana fè mete men sou James Lee. Aktyèlman la James Lee nan prizon e se si daprè sa ke Papa Nana fè polisye yo konnen se ke James Lee renmen ansanm avèk yon pitit li ki genyen 14 an pandan ke demwazèl la gentan genyen 20 an. Avan nou antre nan plis detay nou kapab di ke wi efektivman feyton sa li menm lap dekri yon reyalite pliske nou konnen anpil paran konsa. Petèt ke papa blofè li menm li pa vrèman bezwen lajan nan men James Lee, men gen anpil paran an Ayiti, sitou lè yo pa renmen pou pitit yo, e yo kapab di ke timoun nan gen yon laj ke l pa gen, yon fason pou kapab mete w nan sitiyasyon e fè w dedomaje yo ansanm avèk yon sòm lajan. Nou konnen deja kòman sistèm peyi a ye, anpil paran deja konn abitye fè sa. Ebyen nan sitiyasyon ke James Lee twouve l la, kòman l pral fè soti? Nou kapab konstate kòman ke papa blofè li menm li ale li sere tout pyès Nana yo, sa vle di ak de nesans paspò e li kòmanse ba l yon seri de manti di ke li pa vrèman genyen 20 tan vre, se yon pakèt bagay l ap eksplike l ki pa gen ankenn reyalite pou l fè tifi a kwè ke ti dam nan genyen 14 an. Men, piske nou kapab konstate li sere ak de nesans, li sere paspò, kijan nou panse ke Nana li menm li pral rive fè libere James kote James li ye a la pliske fason ke Papa blofè pale ansanm avèk Nana nou kapab konstate ke Nana kòmanse kwè nan sa lap di l yo e Nana poko vrèman konn kisa l ta fè. Donk ou menm kap gade videyo sa medam mesye, desann anba nan espas kòmantè yo pou kapab di nou kisa w panse de feyton sa, èske w renmen l, sipòte pwojè a paske James Lee ap fè yon gwo.